Madanm nan pa t konsidere fanmi Jovenel. Ditou! Imajine w pa gen yon moun nan ras mwen ki gen bonjou a Martine. Sa w di m la a? Oh yeah, boy. M pa sonje sa. Kote gason fè la wi? Non men m pa sonje sa. Pa gon moun nan fanmi Jovenel? Si l gen kominikasyon a yonn nan moun, y ap fè kachotri. Paske mwen m pa konnen l. E Mariel, sè w la? Non, li New York, non, non, non. Li pa gen rapò a Martine Moïse? Ah non, ditou. Pa gen bagay konsa. Se gwo dega w fè la nan Sa k gen la, se pou m di l pou lemonn tande. Paske sa m sonje, gen prezidan Kennedy ki te asasine. Gon frè l ki te disparèt aprè. Oh! Donk ou panse sa te ka rive w? Sa kapab rive m. Oh! Oh yeah! Ou konprann? Gabriel Moïse. Moun k ap gade Maten Gwo dega w fè la wi. Kòrèk. Moun k ap gade Maten Deba e ki ap swiv emisyon trè byen. Èske w konn sa sa vle di sa w di a la a? Eseye byen gade m paske nou gen dwa pa wè m ankò. Sa k fè w di sa, Gabriel Moïse? Pa jou monchè. Laverite rete laverite. Si w swiv gen de moun ki t ap pale laverite sou latè. Yo tou de mouri. Se Jezi ak yon lòt ki te di latè won kòm yon boul, yon oranj, sesi sela. Epi yo tiye misye. Yon syèk aprè, yo vin reyalize Galile te di laverite. Yo drese yon bis misye epi yo fè yon plas piblik pou li. Donk ou panse ke kòm frè Jovenel Moïse, yo kapab elimine w? Ah m nan liy nan. Ok. E ann fon ti pale rapidman. Jovenel Moïse pa kite byen pou fanmi an? Bon, pratikman, li mouri kite byen pou madanm li ak pitit li, daprè mwen menm. Gade yon istwa. Non, men se sa, sa w wè a, se sa. Kòmsi Jovenel Moïse pa kite anyen pou fanmi an, kòm byen? Si l kite m pa konnen. Li pa kite anyen pou ou menm? Pou mwen, non. Li pa kite yon pawòl, yon papye yon kote, testaman? Li kite papye pou madanm li, pou yo li, pou yo ekri. Paske m ap di w sa k laverite. Martine konprann.